Ok, mwen di yon gwo bonswa, yon gwo bonswa avèk chak moun. Jodi an ki se 20 avril 2020, nou tounen avèk yon bilten nou konsènan maladi kowonaviris ki ap bay anpil pwoblèm nan mond lan. Nou di ke, bon, pou jodi an, n ap fè l yon ti jan rapid, n ap fè l global tou, ok, n ap fè l global. Nou prale rapid vit avèk yon top 5 peyi ki gen plis ka aktif aktyèlman. Ebyen, nou konnen nou genyen Lèzetazini ki an premyè pozisyon, ki a 648 020 ka. Nou gen Lafrans, 112 606 ka aktif. Nou gen Litali, 108 257 ka aktif. Nou gen Wayòm Ini, 104 641 ka aktif. Nou gen Lespay, 99 179 ka aktif. Nou prale nan top 5 peyi ki gen plis desè, sa vle di gen plis mò. Ebyen, nou genyen se Lèzetazini toujou ki a 40 683 desè. Nou gen Litali, 23 660 desè. Nou gen Lespay, 20 453 desè. Nou genyen Lafrans, 19 744 desè. Nou gen Wayòm Ini ki a 16 095 desè. Nou di ke nou prale rapid vit bò lakay pa nou an Ayiti ki aktyèlman a 44 ka aktif. Nou di ke nou pase a 44 ka aktif e nou gen yon total de 47 ka. Nou gen 3 desè, sa vle di 3 mò. Nou prale pou Repiblik Dominikèn, rapid vit. Repiblik Dominikèn gen yon zafè de 4091 ka aktif. Nou p ap twò rete. Nou prale pou Ayiti, nou di ke ka konfime pa depatman, nou di ke pa depatman, nou gen depatman de Latibonit ki gen 4 ka, nou gen le département du Centre ki gen yon ka, le département des Nippes ki gen 2 ka, nou gen Nòdès ki gen 8 ka, nou gen Nòdwès ki gen yon ka, nou gen Lwès ki gen 27 ka, e nou gen Sidès ki gen 4 ka. Nou di ke nou prale nan lokalizasyon dè ka. Sa vle di ke chak kote ka sa yo menm yo sitiye yo. Nou di nou gen Dèlma ki gen 11 ka, nou gen Petyonvil 11 ka, nou gen Fò Libète 6 ka, nou gen Sen Michèl de Latalay 4 ka, nou gen Taba 3 ka, nou gen Pòtoprens 2 ka, nou gen Twou di Nò 2 ka, nou gen Jakmèl 2 ka, nou gen Pòdepè yon ka, nou gen Mibalè yon ka, nou gen Miragwàn yon ka, nou gen Vale Jakmèl yon ka, nou gen Kotdefè yon ka e nou gen Fondènèg pou n fini ki genyen yon ka. E nou gen 0 gerizon jiskaprezan. Se konsa sa ye. Nou di ke 3 nouvo ka ke nou te genyen yè yo, ebyen nou di repatisyon ka sa yo pa tranch daj, ebyen nou di gen yon ka ki soti antre 20 a 44 an, nou gen yon lòt dezyèm ka ki soti antre 45 an a 64 an, e nou gen yon lòt ki soti antre 85 an e plis. Se sa nou genyen pou ou kòm bilten jodi an. Nou pa ba w tout lòt yo, men nou konnen. Nou pral gade nonb de desè pou Repiblik Dominikèn rapid vit, jis pou videyo an pa twò long. Nan moman w ap gade an, ou sou El Rey Info, m swete w abòne epi like videyo yo pou n ka fè plis rechèch pou ou. Nou di Repiblik Dominikèn ki gen 4091 ka, ebyen nou di ke li gen yon zafè de 226 desè. Sa vle di gen 226 moun ki deja mouri. Ebyen, dakò. Se la nou mete fen pou ribrik nou jodi an, ki se bilten kowonaviris. Rapid vit, ou sou El Rey Info. Pa bliye pataje videyo an avèk zanmi w. Jan Black Boy di, n ap viv nan dènye tan, yon senp ti maladi bloke yon lemond antye. E mwen menm nan listwa m depi m fèt, se premye fwa sa rive. Dakò? Nou nan dènye tan, nan dènye tan. Yo, nan dènye tan n ye. Pa gen lòt.